non, men. Ap ret tann monchè, bon, e la yo te pase, y ap tounen pase la kanmenm ankò. Ah, m pa janm konnen, men si yo vin pran yo sou machin, bòs. Bon, sou machin, m pa kwè sa. Bondye p ap kite sa. Jan n ap pèdi tan e tann medam sa yo la, men. Aprè inèdtan, wi, bòs. Ya, man. N ap tann. N ap ret tann, y ap vini kanmenm, man. Ok. Oh, pandan w ap di sa, men y ap vini. Ou konprann sa m di w lan, gen de seri de bagay fòk ou konnen yo, fòk konn kijan pou mete w lè w ap soti nan lari a, paske lari a plen nèg ladan l, e pa mwen menm tout tan, tout bagay pou se mwen menm ki pou ap fè l pou ou. Sa vle di w di m pou m fè yon mennaj? Wi, pou w ka fè yon mennaj. Pou fè yon mennaj, epi gon jan pou yo ka gon mennaj, epi w gon zanmi, fòk ou ka kòmanse bay tèt ou de seri de bagay pou ou, se pa tout bagay tout tan se mwen menm, se mwen menm. Se sa m di w, si m ap ede w menm fòk ou ka ede tèt ou tou. Si yon lè m pa kapab, osinon mwen menm m ta gen pou m te kè manman m sèlman, ou menm ou kapab fè yon bagay pou tèt ou. E pa tout tan se mwen menm k ap dis, mwen menm ki dat, mwen menm ki dis pou ou, dat pou mwen. Manman m, ou konprann, fòk ou menm tou pou ou ede nou. Ou konprann? Fò w degaje w, plen nèg nan lari a, ou ka bouke pou yon moun pou fè vi w, plen nèg nan lari a, ou konprann? Kiyès w ap pran de a? M pi gran, m ap pran pi gran. W ap pran pi gran? Ya. Ebyen ok, m ap pran pi piti a. Pi piti a, wi, e konsa. Pa gen danje. Wi, nou pa ka, nou pa ka. Bèl timoun. Ya, fè n jere bagay, nou pa ka nan kont pou sa. Ah, monchè. Y ap vini, y ap vini, y ap rive, y ap rive. Ya. Ou konprann sa m di w lan? Lè nou rive lakay la, n a pale plis, men depi kounya la fò w kòmanse òganize w, paske e pa tout tan pou se mwen menm k ap dis, mwen menm k ap dat, ou menm ou rete konsa, m pa konprann ou. W ap tann lè w nan yon trantèn yo, 19 an w gen sou tèt ou, fòk ou rele sou kò w, plen nèg nan lari a, gon jan pou w ye. M pa di w pou al lage kò nan lari a konsa non, lè w ap pran yon moun, fòk ou pran yon moun ki ka fè yon bagay pou ou. Bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye la menm? Sa fè lontan mwen ak misye ap veye nou la, hein. Sa nou pase. E nou menm nou t ap siveye? Ya, paske de bèl moun pase, nou oblije ap ba yo kontwòl. Ok. Kòman nou ye? Kòman nou ye la? Nou la, nou anfòm. Ah, menm lè w kontwole tou? Ya, paske nou chita la lontan. Ah bon? Lontan. Kòman w rele? Mwen menm m rele Sandou. Sandou, oh, bèl non. Ou sanble a non. Oh, mèsi. E demwazèl, kòman w rele? Nayou. Nayou. Oh, Sandou, Nayou. Ya, bagay ti sè m. E ti sè w? Oh, de bèl timoun. Oh, mèsi. Bon, oh, di mèsi. Mèsi. Apre sa, kòman tout bagay anfòm? Ya, tout bagay anfòm. Nou la, n ap swiv, nou poze. E nan zòn nan w abite la, bagay sa yo? Non, nou pa rete twò lwen de zòn nan la, non. Medam, nou ka fè yon ti chita avè nou la? Pa gen danje, non. Oh! Chita bò kote m la. Oh, fè plas pou bèl ti demwazèl la, nou wè. Se de bèl timoun, wi. De bèl timoun. Cheri, nou ka gen nimewo w? Ya, pa gen danje. Ou pa gen telefòn? Non, m pa gen telefòn. Oh, ou pa gen telefòn? Non. Ebyen, n ap kominike, w ap kominike sou telefòn sè w. Pa gen pwoblèm. Dakò. Se sèl telefòn ou itilize? Wi. Dakò. Oh, mèsi. Mèsi, ma. Depi aswè a la ankò, depi jodi a ou kòmanse rele. M ka rele w a ki lè m ka rele w? Pa gen danje, nenpòt lè nou disponib. Oh, sa bon nèt, baz. Ah wè? Men nou abite pou kont nou, bagay sa yo. Ya, n ap viv pou kont nou. Oh, bon, bon bagay nèt. Bon bagay. Men tankou nou ka pase ba w vizit kòmsi nenpòt lè. Ah, tankou nan lè nou disponib konsa, n ap kominike. Ou ka rele epi. Bèl ti zanmi, w apa. Ya. Pa la mennaj ou. Li gentan gen mennaj. Hein? Li gentan gen mennaj. Non, èske w gen mennaj deja? Ou poko? De ou poko gen mennaj. Paske m santi se yon timoun li ye. Yeah, sa vle di timoun ou a, e ou pral grandi timoun. Ya. Ni mwen menm tou, a vre cheri? M ap grandi ou tou. N ap swiv. Ah, n ap swiv? Ok, sa menm pa yon pwoblèm non. Li ka pran sans lan. Men nou ka akonpanye w la, bay. Non, pa gen danje. Men nou ap akonpanye w. Chè, gade de bèl medam non, se ap pale avèk nèg sa yo. Nèg sa yo, bon kote, kot mawozo sa yo jwenn de bèl ti fanm sa yo mesye? M wè, yo pral konnen, m pral pran fanm yo nan men yo ase. Nèg sa yo, nèg sa yo pa kanpe sou anyen, y ap pale avèk fanm. M pral pran yo. Jodi aswè a la ki pwogram ou aswè a? Ah, nou te jis vin fè yon ti mache nan mall la, kounya nou pral rive lakay la, nou chita, nou gad TV, ou konnen, demen dimanch. Oh, Dayou moun ap rele. Oh. Se yon moun ap pale avè nou, sa ap rele nou. Ya men, Nayou, ou prale vre? Ou prale vre cheri? Men ou pa konn moun nan, ou fèk wap pale ansanm avè m. Non, granmoun nan rele l, si l pa gen pou l di l, li gen pou l ba li. Oh cheri, cheri, m pa t ap kite w ale. Ou menm ou gwo egare w ye. Monchè, m pa ka goumen avèk moun nan. Non monchè, cheri, si se te ou m pa t ap kite w deplase la. Yon bèl fanm konsa, yon nèg ap rele w sou machin cheri. Sa pa ka fèt. Bonswa, bonswa. E nou tou de m rele, medam. E pa se youn ki vini. Tande, cheri w. Ah, m dezole. Kòman dezole a cheri? Ou prale tou? Yeah. Hein? Oh my God. Fòk machin pa nou. Nou pa gen machin cheri. Nou pa gen machin n ap rele fanm. Wi. Bann pyeton..